pou nou tande mesaj pawòl Bondye. M ap envite w dispoze kè w, dispoze lespri w, pa kite somèy pran w, pa kite moun fè w prale, pa kite telefòn yo tou pou okipe w de yo, men an nou tande vwa Bondye ki va pale pa kanal sèvitè nou, byeneme frè Timothée, pandan ke li ap avanse, m ap envite w ou aplodi gras Bondye nan lavi nou. Mennen mwen kote ou vle, menm lè ke mwen pa vle. W a fè m jan ou vle, menm lè mwen pa vle. W a mennen mwen, w a fè mwen jan ou vle. Mennen mwen kote ou vle, menm lè ke mwen pa vle. W a fè m jan ou vle, menm lè mwen pa vle. W a mennen mwen, w a fè mwen jan ou vle. Amèn. Amèn. Di glwa a Dye. Di alelouya. Jezi ap retounen. Di sa pi fò, Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. M pa pè di sa, nenpòt kote mwen ye. Fò m di w sa, m vini bò isit. Se pa Izo k fè m vini, ni Lanmò 100 jou. Se pa Vitelòm ki fè m vini isit. Se pa vagabon sa yo. Non. E m pa t ap janm kouri pou yo. E aktyèlman ke m ap pale avè w la, gen moun, anpil moun Ayiti. E gen moun ann Ayiti, mesye sa yo pa ka manyen. Se swa yo fini nèt, oubyen yo gen lavi yo chanje pa mwayen Jezikri. Pou tou de rezon sa yo, pa gen youn ladan yo k ap ka manyen moun sa yo. Jezikri gen zye sou yo. Amèn! M di w sa sensèman. Se yon pitit fi m ki fè m vin isit. Se pa mwen ki t ap vini. E se kote m te priye fè lage nan vi m pou m te vini nan Sendomeng. M di w sa sensèman. Se pa t madanm mwen ki te al jwenn Lesenyè. Pitit fi m di m, Papa, pase pou ta rete nan laplèn pito w ta vini. M di, A, madanm mwen, pitit manman w te toujou gen pwoblèm avè m, paske nou menm nan Sendomeng, mwen menm m pa t janm, mwen renmen sa. Li di, bon, poukisa w rayi Sendomeng konsa, paske w gen yon bann timoun w Sendomeng k ap viv. M di, m pa rayi Sendomeng ni Dominiken. M renmen tout moun. Men mwen rayi zèv yo. M rayi zèv yo. Menm jan m rayi anpil zèv ayisyen parèy mwen. Menm jan m rayi zèv moun k ap fè mal. Kantik la di, mennen m kote ou vle, menm ke mwen pa vle. Èske w konprann kantik sa a? E tèm revèy la di, M ap fè travay Papa m. Pou fè travay Papa w, fò w konn travay. Fò w aksepte kenbe prensip travay la Papa w ba w fè a. E fò w respekte prensip travay la. Ou pa ka travay nenpòt kòman. Non, parese pa ka travay. Se moun ki konn travay e ki respekte prensip travay l ap fè a ki ka travay. Aswè a, sonje mo sa a m pa janm p ap ka di l, Jezi ap retounen. Ou vle fè travay papa w la byen. Mwen avè w, nou bezwen fè travay papa nou an byen. Mwen se frè Timote Jan, Jan Timote. Yo tou de nan Bib la. Papa m ban m non an, e fanmi an se Timote. Jan an se nan Bib la l ye, e anpil ladan yo menm ki ban m non an, yo pa gen Jezi nan lavi yo. Sa sé on bèl bagay pou mwen. Aswè-a, m kontan m la ansanm avèk ou pou n palé de m ap fè travay papa m. Ou pral gadé vre, mwen menm avè w aswè-a. Sa fè konbyen sware nou la aswè-a pou nou travay papa m nan? De sware? Ok, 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 ok. Nou di Bondye mèsi paske n ap avanse an laj tou wi, fò m di w sa. Nou pa ka pa mete vye bagay sa yo nan figi n non. Fòk nou mete l pou n kapab wè paske n ap avanse an laj. Menm jan Abraram te avanse an laj, lè pou l te beni de sèvitè li yo ki te anfas li, li te pran youn pou lòt. Manman an te ranje ansanm avèk pitit la, Jakòb, Ezayi. Lè pou l te bay Ezayi benediksyon an, li t al lage l nan men Jakòb. Paske misye pa t kwè byen. E li di, M ap manyen ponyèt ou, men m wè ou gen pwal sou ponyèt ou, ou sanble avèk Ezayi. Li pa fin wè byen. Aswè a, annou fè on kout lekti avè moun pa rete non, paske lè a m wè l ale nèt. M wè lè a pati nèt. M wè lè a derape. Nan menm chapit nou te li a, Lik 2 vèsè 41 a 52 a. Men wi, n ap li pou nou wè kèk ti bagay. Nou pa vin preche w. Nou nan revèy. Revèy twa twa ki dò. Reveye moun k ap dòmi an, nou bezwen reveye nou paske Jezi apre nou. Si sa pa baz mwen avè w, si pa kle santral mwen avè w, ou mèt tou voye Bib la jete, voye Jezi Bondye. Si w pa moun ki konnen byen Jezi ap vin chèche w. Mwen avè w nou bezwen fè travay papa nou byen pou n ka monte. Ou mèt tou pa bezwen kenbe Bib la nan men w ankò. Se sa k pou nan ou menm pandan w ap manje, pandan w ap bwè, pandan w ap travay, pandan w nan sesi, pandan w nan sela, pou konnen byen ou sou randevou. Kèlkeswa sijè yo ta prezante la ba ou, kèlkeswa nèg ki konn li, ki konn detaye yon vèsè, dekòtike l, si l pa gen nan tèt li Jezi ap retounen vin chèche l, se lave men l siye atè. Chak lane yo fè nou konnen ke pou fèt delivrans lan, manman ak papa Jezi te konn ale lavil Jerizalèm. Lè Jezi fin gen 12 an, yo monte Jerizalèm al nan fèt la, jan yo te konn toujou fè. Lè jou fèt la fin pase, moun yo t ap tounen lakay yo. Ti Jezi menm rete lavil Jerizalèm, men papa l ak manman l pa t wè sa. Nou fè w kanpe la. Papa l ak manman l pa t wè sa. Ki sa k fè papa l ak manman l pa t wè sa? Papa l ak manman l pa t wè sa, yo pa t pote atansyon a sa. Se yon bann moun ki neglijans. Se yon bann moun ki pa genyen sans de responsablite. Papa Jozèf ak manman Jezi ak papa Jozèf. Yo te manke sans de responsablite. Kòman fè pou gon pitit avè w ki sot anndan vant ou, ou sòti avè l, epi nan yon fèt konsa, se gade w gade tousuit, se jis aprè w ap gade, ou pa wè pitit ou avè w. Konbyen de fwa nou menm, nou menm jan avèk Mari? Nou neglijans anpil. Epi nou di, n ap fè travay papa m. Pou fè travay papa w, fò w s on moun k ap veye, k ap priye. Fò w s on moun ki sou men w, fò w s on moun tèt ou sou zepòl ou. Pou fè travay papa w, se pa nenpòt kòman e se pa nenpòt moun ki ka fè l. Parese pa fè travay jan l ta dwe fè travay la. Non! Neglijans moun ki neglijans pa ka fè travay sa a. Anpil nan nou konsa nan legliz la. Tout kote ou pase ou jwenn sa, anpil moun konsa. Yo p ap fè travay papa yo ba yo lòd fè a. Ale! Fè de tout lè nasyon dè disip, batize yo nan non Pitit la, Papa a avèk Sentespri a. Se mwen ki bay fè travay la, se woul mwen avè w ki bay fè l. Mari pa t fè travay li, li ta konn responsab. Gade konbyen fwa ou menm ou neglije fè travay papa w voye w vin fè a. Epi w ap chante l hein. Gade plizyè fwa jèn gason, plizyè fwa anndan kay la ou pa fè travay la. Plizyè fwa nan lari a kote w ye, ou pa fè l. Mari fè menm koze avèk Jozèf nan neglijans yo. Yo pa fè travay. Men ti Jezi sòti, yo pa wè kote l fèt. Hein? Anndan vant ou l sòti. Anndan matris ou l sòti. Anndan ou menm li sòti ak pitit sa a. Men l pa la avèk ou, avèk papa a. Nou pa menm konprann anyen de sa. Rantre nan ou menm pou wè w jodi a. Sa k ap pase pou ou menm nan sans sa a. Se pa menm moun avèk mari ou ye. Men, papa l ak manman l pa t wè sa. Enhen. Yo te kwè li te avèk lòt moun ki t ap vwayaje ansanm ak yo a. Enhen, mete sipò sou lòt moun nan. Yo mache tout yon jounen. Yo mache tout yon jounen. Sa k fè sa? Sa k fè w ka mache tout yon jounen? Sa k fè w ka nan pozisyon w ye a, ou pa ka priye a, ou pa kapab viv vrèman jan Bondye mande l viv la? Paske w pa moun k ap priye, k ap veye. Mari pa t moun k ap priye, k ap veye. Kounye a, ti pitit la, y ap chèche l. Sa pa t gen dwa rive pou mwen avè w, pou n ap sèvi Bondye vivan nou an, Sovè nou sa a. Gen defwa, pafwa, ou menm al dòmi san lapriyè. Gen defwa, pafwa, ou menm leve, ou pa menm remèsye Bondye. Epi w di w ap fè travay papa w. Epi w di ke ou se yon responsab nan travay la. Non! Ou manke moun ki responsab nan travay la aswè a frè pa m. Rantre nan ou menm aswè a jèn gason. Mesye marye, madan marye, timoun yo k la, jèn fi, timoun. Gade pou nou wè. O, menm kote a. Hein! Sa pase konsa pou li, se vre fòk ou mache tout yon jounen, sa rann kounye a ou pa ka priye pou priyè w yo monte, non, ou pa ka priye frè pa m konsa, non, non, fò w toujou desann devan Bondye, fò w toujou ap chèche prezans Bondye, hein, fò w toujou youn ki pa menm jan avèk mari, m reyalize mari. Se yon moun avèk Jozèf yo menm ki neglijans anpil. Yo ansanm, yo fè menm kò a. Yo mache tout yon jounen. Ou pa wè jan w ap lapriyè, priyè yo pa monte? Yo pa ka monte pi wo ke bout nen w non. Non. Yo pa ka ba li pi wo. Sa fè sa? Nou p ap priye, nou p ap veye. Pafwa nou fè yon ti priyè sèlman epi nou pa veye, oubyen pafwa nou fè yon ti veye sèlman nou pa priye. Tou de mache ansanm. Sa rann ke n ap fè kòve, hein, n ap fè revèy, revèy twa dwa ki dò, moun k ap dòmi, yo mete ansanm aswè a ankò, ankò depi yèreswa pou y ap mande pou reveye. Hein pou nou leve nan dòmi an paske nou manke pran responsablite nou. Se lè sa a yo pran chèche l pami fanmi yo ak zanmi yo. Se vre, se lè ka angaje pou ou, ou pral rele frè entèl. E vre, se lè ou pral chèche lè ka angaje pou ou, ou pral fè. Non! Nan Jezi Kris, kouto a grate manch li. M pa ka gen pitit mwen malad, se frè entèl m pral kouri rele, menm jan ak Mari la, se zanmi wi avèk fanmi, li pral mande, li pral gade si l pa wè Jezi anndan yo. Plizyè fwa nou fè sa nou menm. Paske nou pa pran, nou pa gen sans de responsabilite anndan Bondye nou an. Jezi, sa l te vin fè a li menm, se sa l ap okipe, l ap fè. Sa Jezi vin fè a, se li l ap okipe. Dyòb ba w Mari, dyòb ba w Jozèf. Mwen menm, sa Bondye voye m vin fè a, etanke Granmèt, etanke Sovè m, non, etanke mwen menm ki Wa, se yon favè yo fè w, se yon gras ou te genyen anndan vant ou. Mwen menm, m ap fè sa m bezwen fè a, sa m vin fè a. Mari pa t konsa. Jozèf pa t konsa. L ap chèche kounye a nan fanmi, nan zanmi pou l wè si l pa wè ti pitit la. Hein? Mari ap chèche nan zanmi, yon fanmi pou l wè si l pa wè ti Jezi a ki pot nan vant li an. Hein? Sa k pase menm Mari? Nou te nan mari neglijans. Mari genlè konprann bebe sa l te gen nan vant li an, se te yon bebe konsa konsa l te ye. Pwoblèm avè w. Nou konprann Jezi ou gen non, non Jezi ou dwe aksepte kòm sovè w lan. Ou konprann ou pran nenpòt kòman ou ta fè sa w vle avè l. Se pa vre? Frè pa m se pa vre tande. Jezi ap retounen vin mete lòd nan legliz wi. Paske li di jijman ap kòmanse anndan legliz avan. Mari konprann se nenpòt ki moun li te pote a. Se le sovè di mond wi Mari. Mari konprann se nenpòt ki moun pran nenpòt bebe li te pote a. Sa rann Mari pa pran ase de responsablite li te dwe pran. Men l pa wè bebe a le gran sovè di mond. Si mwen avè w te bay enpòtans anpil sa Jezi ye anndan lavi nou, se pa konsa nou t ap ye jodi a. Amèn! Mwen m si w vle, frè pa m, se pa konsa nou t ap ye, pa konsa legliz Bondye la ap ye jodi a. Se pa konsa. Legliz la t ap pi dyanm. Legliz la t ap pi konfòm. Legliz la t ap pi sanble avèk Jezikri menm. Mayi konprann. Genlè, daprè mwen menm, daprè jan m wè l pote konpòte l la, Jozèf, genlè konprann se nenpòt bebe ki nan vant li an, nan matris li a, nan vant pa l la, genlè te konprann sa se konsa l ye. Non! Sa rann Mari kounye a ap chèche, ap swe, ap bay kò l traka. Gade jis kilè Mari ap vin bay kò l traka. Jezi pa la lontan nan mitan yo. Sa rive souvan mwen avè w. N ap trakase kò nou nan n ap rele anmwe! N ap rele anmwe! Men tandiske, Jezi pa la non. Jezi pa la non. Sa m ap di a la, se mwen k pou konnen l avèk ou menm pèsonèlman wi. Pandan m ap di l la pou gade pou wè. Pou gade pou wè. Frè m si w vle si yon baka ta parèt anndan legliz la la y ap pote l vwazinay ki pa konvèti konnen la a se yon anbasad li l ap kouri avè l vin la depi nan pòt la la yo tande yo di men se yon moun ki pwos ò se gen anpil nan nou la ki pa soti nan sal la paske nou p ap fè travay papa nou tout ap kouri ale paske nou pa bay valè a sa Bondye ye an ta dwe ye anndan nou avè w. M pa bay, ou pa bay valè jan l ta dwe ye nan lavi mwen avè w. Anndan kay la, wa pa kouzen w, prezidan pa bòpè w. Pa vre non frè pa m. Tout moun se timoun devan Jezi. Ou wè kòman legliz sè jou isi, kòman legliz ap viv jodi a. Ou wè kòman legliz jodi a sè jou isi, kòman legliz ap konpòte l jodi a. Mwen avè w, ann pran men nou anndan levanjil de gras la, Bondye fè nou favè sa a. Mari pa t ka konprann sa. Se pa nenpòt ki moun nou genyen aswè a n ap site non l. N ap repete di, M ap fè travay Papa m. Èske w fè travay Papa w la vre, byeneme? Èske w wè w fè travay Papa w vre anndan kay la a Jerizalèm? Èske w fè travay la nan Jerizalèm? Li di a Jerizalèm, wi. Pou n kòmanse travay la. Èske w fè l? Èske w fè travay la a Jerizalèm? Èske w bay vwazen an mwayen pou l vin aksepte Kris nan zòn kote w ye a? Èske w fè l? Pòl di, Si m ap viv nan Kris la, mwen vin yon lòt moun. Bagay ansyen yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Èske w fè l? Èske se pa menm jan avèk Mari w ap fè la a jodi a? Mari pa t bay valè a sa. Mari pa t bay enpòtans avèk sa m ap di a la. Mari pa t lage tout li menm. Men, yo pa jwenn li, yo pa jwenn li. Hein? 3 jou! Yo jwenn li nan tanp lan sou 3 jou. Sou 3 jou, yo nan tanp lan, nan mitan direktè lalwa yo. Direktè yo, yo jwenn ti Jezi sa a. Mari te konprann se nenpòt ki k t anndan fal lestomak li a. Mari te konprann ti Jezi sa a se li menm kòmsi Bondye, lè Bondye fè w favè, ou konprann kòmsi favè Bondye fè w la, ou te merite l. Kòmsi m ta di w, ou vin pran favè a ou gaspiye l anba pye w, ou pran favè a ou pase l dèyè tèt ou, ou pran favè a ou fè lèzòt fè w gave l. Epi w konprann ou di w ap fè travay papa w. Fè travay papa w, se pou w wè travay la make nan tout kò w. Se pou w wè Jezi make nan tout ou menm. Nan tout fisi ou an, se pou yo wè Jezi make ladan l. Si w ap fè travay papa w vre, Dayè, a Jerizalèm, nan vwazinay la, nan Jide, jis lekstremite de latè, fò yo wè Jezi a, ou se moun k ap fè travay papa w vre. Mari pa t bay enpòtans a sa. Jezi sòti nan mitan yo, li pa janm konn sa. L ap chache l nan mitan zanmi avèk fanmi, paske w pa t bay enpòtans a sa, Mari. Hein, si jodi a w bezwen kòb pou lapriyè, se moun ou pral rele. Se vre, li di lè tout tizon dife a mete ansanm, li fè gwo flanm dife, chodyè a bouyi pi vit, se vre. Men, lè w anndan kay ou, timoun nan li posede, oubyen yon bagay ap pase nan zòn nan, fò w deja konnen ou se moun pa Bondye a. Anyen pa ka pran nou pou sa. Anyen pa ka boulvèse w pou sa, paske ou nan de pla men Papa Bondye. Ah, Ezayi 49, vèsè 16, li di l ekri non nou nan pla men l. Li di Izrayèl, m ekri non nou nan pla men m. M pa ka bliye nou. Aswè a frè pa m, pou nou ale, pou nou pa rete nèt, nou pa ba w referans non, n ap kontinye li. Si sa enterese w, w ap li l lakay ou. W ap vin la chak swa, vin tande koze sa a. Li di, tout moun, enhen, nan mitan direktè lalwa yo, li t ap koute yo. Ou wè sa? Li t ap poze yo kesyon. Ah! Lè l vin nan asanble a, li te gen zòrèy pou l te tande. Gen anpil nan nou menm ki gen zòrèy, men ki pa tande nan zòrèy nou. Wi. Kilè yon moun tande nan zòrèy ou? Li di nan Apokalips, moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Poukisa l di sa? Paske gen moun ki gen de fèy zòrèy, men yo pa Kilè yo pa tande? Se lè w vin la a. W ap tande pawòl la, men ou pa mete l an ou pa tande. Ou mèt fè koupe de fèy zòrèy ou a. Pa bezwen gen bouke mesi ankò. E si w pa vle koupe l, pran pozisyon asi avè m avè w pou n aprann tande lapawòl de e pou n mete l an pratik, pou n fè travay pa Papa. Paske parese pa fè travay la, pa ka travay. Moun ki neglijans pa ka fè travay. Hein? Moun ki mòlòlò nan levanjil, yo pa ka fè travay Bondye voye yo fè a. Mari pa t konprann sa anndan vant ou wi. Se yon gras yo fè w. Oh an plis yo fè w gras la pou ou menm son ou te merite. Ou pa t merite! Piske m pa t merite, se dlo m te konn vin ap jete nan fanmi mwen. Se bouyi kafe, lè yo fin fè kafe a, anvan yo bwè l, yo bwè rès chen an. Yo vide twa gout kafe sou twa gout kafe a, sou tèt twa wòch dife yo fin fè kafe a anvan yo bwè l. Yo di, yo vide sou sa, yo vide sou sa, aprè yo bwè rès la. Men nan sa m leve wi. Alò pou Bondye fè m favè jodi a, pou m ap pote kò m yon fason kòmsi m ta di w, pou m pa pran pozisyon pou m sèvi Bondye, pou m pa pran pozisyon lè lènmi an tonde m. Se pou l sisi gaz li nan bouch li, se pou l touye m ak de zòrèy li. Frè m, si w vle, si mwen avè w ka pran pozisyon nou pou n sèvi l, lè n fin koute pawòl Bondye, e lè l t ap koute yo, li t ap koute yo, epi li t ap poze yo kesyon tou. Ah, li pa vin jwe li menm, tout moun ki t ap tande l, hein, te sezi jan l te gen lespri. ak jan nou kab reponn yo. Amèn. Ou tande? Bon, mwen ki vin chita la, tout moun ki aksepte Kris. Si w wè w gen vye ti lespri bagay, nyè, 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 nyè nan levanjil, ou poko konvèti, ou poko gen Jezi nan lavi w. Fè priye pou w aksepte Kris la kòm Sovè w. Tout moun ki gen Jezi ak gen Sentespri an nan lavi l, se moun dyanm yo ye. Se sèvant dyanm, sèvitè Bondye dyanm. A vle di, lè m di dyanm nan, moun ki pa jwe avèk peche. Se sa n genyen kòm pi gwo lènmi nou wi. Moun ki pa jwe avèk peche. Li gen lespri sou li, lè l ap pale moun yo, lè moun yo sezi tande se Jezi k ap pale, k ap devan gwo nèg anndan an, devan gwo medam yo anndan an, gran jipon yo, yo sezi, gran jipon yo sezi, gran pantalon yo, gran chòt yo, yo sezi ap tande ti Jezi k ap pale. Se Sovè a wi k ap pale la. Se Sovè a. Se pa nenpòt ki moun li ye. Se Sovè a menm k ap pale la. Sa yo pa bay valè a, mwen avè w, souvan nou pa ba l valè pou l rantre vre tout bon nan lavi mwen. Souvan nou pa ba l okazyon pou l penetre nan nou. Si Kris vous a franchi, li di, mwen lib, peche pa gen pouvwa sou mwen ankò. E legliz la si te konprann sa jodi a, jan nou ye la bò Senyè. Anpil ankò ak lòt kote yo, se pa konsa sa t ap ye nan legliz jodi a. Amèn. Nou bezwen pran men nou anndan levanjil. Yo fè n konnen moun yo sezi tande l, paske li gen lapwisans de Dye, Lesentespri vlope l. Wi, se sa l ye. Se sa l ye pou mwen avèk ou, avèk li. Li di ankò pou l fini, nou p ap rete. Lè papa l ak manman l wè l, kilè yo vin wè l? Ou tande? Kilè yo vin wè l? Lè l ap poze kesyon nan sal la, nan mitan gran nèg yo, kote nèg yo ye a. Nèg ki swadizan gran nèg. Ki gran nèg de ki? Gran nèg, lè w gran nèg, se lè w anba vant, se lè w anndan Jezi pou gran nèg. Se lè w nan fyèf Jezi ou gran nèg. Se lè w anndan Kris la ou gran nèg. Se lè w gen lakrent de Dye ou gran nèg, gran nègès, gran fanm. Se lè w gen Jezi ki anndan la ou ye, san Jezi penetre w, se lè sa w gran nèg, tande. Ou wè jis kilè Mari vin wè l? Gade pakou yo pou wè non. Gade tout tan w genyen ou menm pou wè. W ap jwe anndan legliz, anndan levanjil w ap jwe. Ou wè lè se ale bò kòd ale, ou wè l bò kòd ale, li gen pou l rale w. Li gen pou l rale w frè pa m. E lè l rale w tout bon, li p ap rale w nenpòt kòman non. L ap rale w pou pran so. L ap rale w pou bite. L ap rale w paske li voye ase pou mwen avè w pou n chanje. Li voye pou mwen avè w, frè Timote. Li voye pou mwen ase, frè Timote, pou chanje. Pou se pa dèyè chè a la w ap vin ouvè kò w la. Men, kèlkeswa kote w ye, w konnen byen, la crainte de l'Éternel est une source de vie pour détourner des pièges et de la mort, Pwovèb 14, vèsè 27. Ou tande? Lè yon moun gen Jezi anndan w, ou tande ti bagay? Lè w gen lakrent de Letènèl, li la pou l detounen pyèj pou ou, lanmò. Hein? Hein? Yo mèt tann pyèj atè pou ou. Ou pa ka pran ladan l! Ou pa kapab! Si w wè w pran ladan l, ou pa gen Jezi nan lavi w. Ou pa gen Sovè sa a Mari te pote a. Ou wè kilè yo vin wè l? Lè l ap poze kesyon byen ta, hein? Byen ta! Hein? Kwè m si w vle. Jiska mentnan genyen mwayen pou mwen ankò wi. Si w vle aswè a la, ou al lakay ou la, ou vle repanti la. Repantans vle di mwen regrèt sa m ap fè yo. Mwen regrèt jan m ap viv la. Mwen regrèt jan m pran Kris mwen an, jan m te konprann li an. Mwen regrèt mwen pran l, m te pran l pou yon ti jwèt, ti tonton. Jodi aswè a, hein, daprè sa m tande la, Mari rekonèt Jezikri nan. Lè l ap poze kesyon, yo rele byen, byen, byen pwòp nan tèt li. Gade kote li ye, gade kote li ye. Mande, e mank de responsablite w wi Mari. Se mank de responsablite w. Se toujou mank de neglijans ou yo. Se toujou tout vye bagay pou Jan Mari. Jozèf, degaje w aswè a. Èske w ap fè travay papa w? Hein? Se pa nenpòt ki non moun avè w nou gen nan lavi nou an. Ou wè Mari, daprè sa n ap li, ou wè Mari te panse, konprann se nenpòt bebe ki te pote a. Se sovè moun nan li pote. Aswè a, byeneme, pou n fini, n ap kontinye la, pou n fini, pou n rete. Se sa l ye pou nou ak Mari. O, bagay yo ap pati, y ap pati pou li. E lè papa l ak manman l wè l, yo ba l, yo pa manke wè, yo pa t manke sezi. Manman di l konsa, O! Kisa w gen pou w di mari? Bon, ou bliye responsablite w te genyen. O, e kounye a w pral di, mwen ak papa w ap chèche w, nou pa ka jwenn. Kisa w fè nou konsa? Hein? Jezi pa fè w anyen non. Men ou fè tèt ou wi, sè pa m. Jezi pa fè w anyen non, frè m. Se ou k fè tèt ou. Paske levanjil la, li preche klè pou tout moun konprann li. Si lavi pa w pa chanje, paske ou pa janm tande vre lè pawòl la ap pale. Frè Paul di w lè w ap viv nan Kris la w vin yon lòt moun. Ou ret toujou menm moun te ye a. Mari, Jezi pa fè w anyen. Se travay papa l la fè. Se la bagay la move a. Jozèf, Jezi pa fè w anyen, se travay papa l la fè. L ap fè travay papa w fè l anndan kay kote w ap viv la. Lè w ap pawòl serye, si w pa gen temwayaj anndan kay la, ou pa menm bezwen vin legliz la. Vini w ap vini, ou ka vini wi. Vin di priye pou mwen mezanmi, paske anndan kay kote m ap viv la, m gen lontan m manm de legliz la, m gen lontan m se yon kwayan, m gen lontan m ap mache, m gen lontan! Men, se men m ap lave isi atè. Ede m non. Fè m aksepte Kris tout bon, m vle deside jodi a tout bon pou m aksepte l, pou lavi m chanje. Lavi w se temwayaj ou, temwayaj ou se lavi w nan Jezikri a. Hein? Gade lè Mari. Jezi pa fè w anyen, se ou k fè tèt ou. Nou pral kite w la. Gade pou w wè si se pa ou k fè tèt ou. Gade pou w wè. Tèlman ou fè tèt ou, ou pa fè travay la vre. Ou pa fè travay la vre. Ou pa fè travay la vre. Pou n fini, nou prale. Enhen, Jozèf di yo, Enhen, se konsa wi, pitit mwen. Poukisa ou fè nou sa? Enhen, e n ap chèche w, ou fè kè n kase. Jezi di yo, Poukisa pou n ap chèche m konsa? Nou pa konnen fòk mwen okipe zafè Papa m? Ala bèl legliz la t ap bèl, ala bon nou t ap bon jodi a, nou pa t ap bezwen pa fè kòve non. Ou pa t ap bezwen gen kè kase jodi a non, kèlkeswa sa k gen sou tè a non. Si vrèman nou te rete lage nou tout nan men Jezi Sovè nou sa a. Si vrèman mwen avè w nou t ap aksepte l fè sa l vle avèk nou, menm lè nou pa vle, w ap fè m jan ou vle, menm lè mwen, tande, menm lè mwen pa vle. Sa k fè m di menm lè m pa vle fè m sa li vle, paske kote m rive anndan levanjil la, m pa ka tounen dèyè ankò. Anben Senyè, tanpri souple, menm lè m pa vle, paske sa m pa vle a pa bon pou mwen, men se sa w vle a k ap bon pou mwen, fè l pou mwen. Nou pa t ap bezwen fè kòve non. Non. Nou p ap bezwen nan kòve. Menm lè mwen pa vle, fè m vle. Papa, m dakò, m dakò m pa bon, m dakò m pa dak, m pa fè sa w mande m fè. Men, m ap mande w souple, fè m fè, fè l pou mwen, pran frèt ou kale m, frete m jan w vle, paske kote m gentan ye, kote yo gentan wè m, yo gentan konnen m batize deja, yo gentan konnen m s on kwayan nan ou menm deja, yo gentan konnen se nan ou m kwè, yo rele m frè entèl, yo rele m sè entèl, yo rele m pastè entèl. Oh! M pa ka tounen ankò, Seyè. Fè m jan w vle, menm lè mwen pa vle. Eh? Se pa fè m jan w vle non, menm lè m pa vle, Senyè. Ah! Aswè a, m ap kite w la. Aswè a, m rete avè w la. Tande, m rete avè w la. Jezi ap retounen. Se avè l nou te kòmanse, se avè l n ap fini. Jezi ap tounen, tande. L ap vin fè travay pa. Ah! Jezi ap vin fè travay papa l, paske l ap vin mete lòd, tande. Epi jijman ap kòmanse, tande. Anndan legliz la, frè Timote, ranje kò w! Ranje kò w! Si se sou blòf ou ye frè Timote, retire siga w gen nan bouch ou a. Fè travay papa w. Sa vle di retire ògèy, retire tout sa w konnen ki pa bon yo. Annou netwaye, annou netwaye, pou netwaye nou. Nan Jan 17, vèsè 17. Li di, sanctifie-les par tes paroles. Paske pawòl la se laverite. Se li pou netwaye nou avè w. Se pawòl la pou netwaye nou. Pa fè kòm mari nou. Mari pa t ase bay valè. Mwen avè w, annou bay valè Jezikri nou dwe pote anndan lavi nou an pou nou fè travay la. Travay la dwe fèt lakay ou menm an premyèman. Fò l serye. Se lakay pa m avè w pou travay la fèt an premye, a Jerizalèm. Pou lòt moun kapab jwenn avantaj yo nan travay la, fòk mwen avè w nou sanble avèk Jezikri nan travay la. Nan travay la, kou yo wè mwen, yo di, A! Sa se sèvitè Bondye tout bon. Pandan lènmi an te di sa, li di, E! Jezi de Nazarèt, sa w vin fè la a? Ou vin pou voye malè a mon nonm? Jezi pa pale avè l. Sèlman Jezi ap avanse. Li kòmanse bat akò l. Bat akò l. Jezi, wap! Li lonje men l sou li. Li rele anmwe. E, tanpri, pa voye m jete non. Voye m nan tèt kochon sa yo ki lòt bò a. Aswè a, annou fè travay Papa nou, men avèk prensip, avèk respè, avèk anpil lòt bagay ankò nou konnen ki anndan levanjil la, avèk imilite, men youn ankò, men youn ankò, men youn ankò, avèk anpil imilite, paske nou avè w, nou gen twòp ògèy, e la wi, e la pafwa nou fè ti soumèt nou pandan y ap priye, pandan y ap adore, men kite yon moun tapine pye w la pandan w ap sòti la pou ta wè. Sèlman sa. Aswè a byeneme, nou kite w la. Ou vle fè travay papa w? Enben, se pou w sanble avèk Jezikri. Ou vle fè travay papa w? Se pou w fè tankou Jezikri te fè l, men pa fè kouwè Mari te fè l, paske Mari se yon favè Bondye fè l menm jan li avè w. Ann bay valè a favè sa a. Ann bay valè avèk enpòtans Jezikri gen nan lavi nou an. Paske si m radi jodi a, devan lènmi an, devan peche, si m radi, sa vle di m ka kanpe devan peche a pou m di l, li manti, li manti ankò, o non de Jezi. Se pou l toujou manti devan m. Paske Bondye di mwen, Jezikri di mwen, sa k nan mwen an, li pi fò pase l. Amèn. Donk, kite w la. Si w vle fè travay Papa w, kòm ou nan revèy, mande Papa w, Bondye ki anwo nan syèl la, pa mwayen Jezikri, pou l reveye w nan somèy de lamò a. Somèy de lamò a gen plizyè sans ou kapab ap dòmi la. Pandan w lakay ou, de je w gen dwa kale men w ap dòmi. Paske ou menm arive gon lè k rive pou dòmi, ou menm bliye pou priye Bondye. Sa se yon gwo malè li ye, se yon gwo traka tèt chaje li ye. Ou menm konnen byen si Sentespri anndan kay la, ou frape pye w anndan kay la, se yon dlo. Nou tout se timoun devan Bondye nou an. An nou soumèt nou devan l pou n ka fè travay la. Se dam misyonè ki gon komisyon nan men l, lè dam misyonè, lè gwoup dòm. Jèn gason, fè travay papa w. Anndan kay la dabò, mwen di w sa ankò. Nan vwazinay la dabò, nan Jide. A, atansyon! N ap kite w la. Ke Bondye m nan beni w. Ke Bondye m nan ede w aprann plis toujou nan lavi a. Ke Bondye m nan ba w sonje pou w konprann, sonje pou responsabilite. Konsa, nou va jwenn ansanm pou nou monte. Lè twonpèt la va sone, ke gras Bondye m nan ansanm avèk nou.